E gouvènman kenyan an te anonse l prèt a pran tèt fòs yo, fòs ke Kanada te gen pou l pran, Kanada pa t pran. An fen kont, se Kenya k leve men li, ki di l ka fè travay la. Ebyen la, Kenya, depi dimanch, e gon misyon d'exploration ki sou plas, k ap rankontre otorite ayisyèn yo, e pou wè kisa k ka fèt. E premye travay yo, se vin gade kisa y ap jwenn sou teren an an tèm de fòs ki disponib deja. De bagay, joje fòs yo, fòs sekirite ayisyèn yo, pou konn sa yo genyen, sa yo ka fè. E dezyèmman, pran konesans yon kartografi dè gang, jan yo di an fransè, sètadi kiyès ki kibò ak kisa. Answit, si Konsèy Sekirite bay oke a, petèt ke y ap vini. E paralèlman, evalyasyon sa ap fèt, ou twouve w ke, ou estime ke popilasyon e sosyete ayisyèn nan ap viv yon dilèm. Ou rele l Wi, yon dilèm, wi, le dilemme, le dilemme kenyan. E dabò, pèsonn, okenn Ayisyen pa pral di l aksepte e ak kè kontan pou ke gon fòs etranjè ki deplwaye sou teritwa a. Sa, se nòmal. E menm moun ki konvenki ke fòs sekirite nou yo, lame avèk lapolis, p ap ka vin a solisyon pou rezoud pwoblèm nan, lè y ap pale, yo oblije mete yon bemòl pou yo pa di ke yo pa renmen peyi a. Bon, moun ki dakò ke Bondye vini, ke ledyab vini, kèlkeswa sa k vini an vini, yo menm tou yo pa pral fè kanpay ouvèteman pou di yo vle sa. Sa vle di ke nou yon ti jan wont kesyon deplwaman fòs la, e pèsonn pa vle pran pou li, klèman, klèman. Nou pa di lèm nan te ka mete ipokrizi kenyan tou wi. E non mesye, non mesye, m pa pral manke pèsonn dega pou m di nou ipokrit mesye Gérard. Non, non, pa nan bouch mwen sa. Paske de tout fason, pèsonn pa ka al di yo dakò ke peyi a pèdi souverènte l. Paske lè gen fòs sou teren w, ou pa konn sa k ap rive. Otomatikman, tout bagay pa depann de ou, enben w pèdi moso nan souverènte w. Se prensip la sa. Tout à fait. Menm si pèdi yon pati nan souverènte w sa, gon nesesite ki oblije l. Bon, menm si sa. Alò, fò m di w, dabitid, nou konstate ke blan debake. C'était le cas en 2015, c'était le cas en 94, c'était le cas en 2004, c'était le cas en 2010, et même en 2016, après cyclone Matthew. Paske tout dat sa yo, gen de twoup etranjè ki antre an Ayiti. 84, anfen, 1915, 1994, 2004, 2010, 2016. Sèl moun bagay la te fatige nou, nou pa t dakò, se lè an 2016, twoup dominikèn yo te vin pote asistans. Ou sonje? Lè kamyon dominiken yo te gen polisye, anfen, militè dominiken sou yo, bon, Ayisyen te rele anmwe, se te sou Privè, e dominiken yo te fè bak. Ou sonje? Wi, wi, m sonje, m sonje. Tout lòt fwa yo, nou akomode nou, paske peyi a toujou an dezòd e nou toujou fèb. Mizapa lè kako dan listwa Dayiti, pa gen kenn jeneral e kenn prezidan ayisyen ki janm leve yon jou pou l di l vle pou okipan ale. Dabitid, nou fè sa trankilman, mesye Jeffrey. Wi. Donk, se pou premye fwa gen diskisyon sa anndan sosyete a? Gen tout deba sa anndan sosyete a? Wi, ke gen deba sa avan fòs yo vini. Konn gen deba sa lè fòs yo fin vini, wi. Men fwa sa avan fòs yo vini, menm si sitiyasyon PNH la katastwofik, ke l enkapab de retabli lapè avèk lasekirite, menm si jeneral an chèf fòs ame Dayiti a lòt jou la ankò l di ke li menm li pa gen zam, li gen 1500 moun, li pa gen ekipman lou, e yo pa antrene pou sa, piske lame a prezidan Jovenel te mete l se pou lè pou l entèvni lè siklòn. Wi, anviwònman. Enben, malgre sa, gen de fòs òganize nan sosyete a k ap di, fòk se lame, lapolis, popilasyon pou met ansanm pou al rezoud pwoblèm nan. Bon, gen lòt menm ki pran plim yo, ki ekri Inyon Ewopeyèn, e Inyon Afrikèn, ki ekri Larisi pou di l anpeche pawòl deplwaman sa a. La ankò, menm si pèsonn pa kwè ke lapolis an eta de rezoud pwoblèm nan pou kont li, men pou yn fwa, an 2023, gen de fòs ki rele anmwe ki di ke yo pa vle pawòl okipasyon sa. E gon lòt kategori ankò yo menm, yo twouve ke se bò kote e. Bon, kategori sa di li pa konprann ki afè moun nwa y ap voye ba nou, an palan de Kenyan yo, e ke si blan an te renmen n vre, se blan zye ble ki pou te vini. Donk, ofisyèlman la, sèl moun k ap mande pou fòs la vini, se gouvènman an? Ofisyèlman, se gouvènman an. De twa pati politik, men yo pa fè gwo pale sou sa. Jan m di w la, gen yon bemòl. y ap di w se pa sa yo vle vre, se apui a PNH. Bon, brèf, chak moun gon yon bagay yo mete apre vle a. Sèl moun ofisyèlman k vle, se gouvènman an. Men, menm la, si w gade byen, mesye Geffrard, e la nou ye, ou pa santi non gon angajman vre. Gouvènman an fin mande l, l ap mande l. Men pwoblèm nan, se ke tout moun pè fòs la. E kòm e gouvènman an e opozisyon an, statu quo a pa deranje yo, bon, yo pa fè gwo bwi nan pawòl fòs sa a. Paske opozisyon an krenn ke fòs la vin ranfòse pouvwa Ariel Henry. Ariel Henry krenn ke fòs la, si l vini, li chanje rapò de fòs yo. E ke lè rapò de fòs chanje, ou pa konn ki sa k ka rive. E la, tou lè de pè pou jou sa a, lè kominote entènasyonal la ta deside efektivman l ap voye twoup sou sòl la. A wi, paske kou kominote entènasyonal la gen twoup sou sòl la, reprezantan sekretè jeneral Nasyonzini an ki jodi a la gen 30 moun avè l nan BINUH, li pa anyen. Men si l gen 1500 zòm la, enben se yon lòt bagay wi. Jan l te konn pale avè w avan, e pa konsa l ap pale avè w apre non. Non, se li menm wi ki chèf. A. Alò, politisyen nou yo krenn ke blan an pa di yo, bon, konsansis y ap mande nou fè pou kont nou depi 2 zan. Y ap pase men nan tèt nou depi 2 zan pou di n fè yon bagay entè-ayisyen. Enben, fwa sa a, mesye Alphonse, mesye Geffrard, yo ka mete w chita, yo di w men siyen sa a. Wi. Ou konprann? Yo ka enpoze desizyon a tout lè pati. Sitou sa ki refize jwenn yon akò depi 2 zan. Gen yon fraz ou di nan editoryal la, m pa konnen si se yon, si de yon bagay ou wè k ap desine, ou di le pire cauchemar que des hommes politiques de tous les camps est de voir la force multinationale rechercher avant tout comment signer la paix avec les gangs pour passer à la réinsertion puis aux élections avec une nouvelle classe politique. Li nan rapò sekretè jeneral Nasyonzini an li lòt jou la, rapò l voye bay manm Konsèy Sekirite yo. Tout Ayisyen li premye pati rapò a, kote rapò a di ke yo mande deplwaman an, men gon dezyèm pati nan rapò a ki di fò yo fè reyensèsyon. E lojik reyensèsyon, ki sa l ye? Nou fèk sot wè l la nan yon peyi ki pa twò lwen nou k rele Kolonbi. Geriya t ap diskite ak gouvènman an, enben, kou nou jwenn yon antant, nou jwenn yon lapè, nou jwenn yon stabilizasyon, enben, yo di tout moun pral nan eleksyon. Wi. Men, avèk FARC yo, gen ti bemòl ki ka mete pa rapò avèk sitiyasyon n ap viv isit la. FARC yo menm, yo te gen dè ideyoloji politik, dè ideyoloji yo t ap goumen pou yo, pou li. Men la, pa gen okenn ideyoloji politik. Se kriminèl nou gen la, se teworis nou gen la. Ou pa konnen kenn chèf de gang ki gen ideyoloji politik k ap fè diskou tout jounen? Ah, m pa konnen. Pa fè sa non, mesye Geffrard. Mesye Geffrard, pa fè sa non. Tètil? N ap pran yo pou sa yo ye avan tou. Avan, ah, non, sa, non, sa se, non, sa se, non, sa se pozisyon ayisyen yo. Menm tou kominote entènasyonal la, se pa sa l met nan rapò l. Paske l ap pale de reyensèsyon. E sonje ke Tètil? Wi, wi, non, il y a la communauté internationale. Sa se yon lòt. Wi, paske li menm, sa l pral vin chèche avan tou, se pa goumen. Se etabli lapè. Alò, ou konnen yon jèn, mesye Geffrard, ou konnen yon jèn. Gon konferans de près selèb ki fèt devan nèg mawon sou Channmas an 1994. Alo? Wi, wi, m ap swiv, wi. Wi, m ap tande. Yon konferans de près selèb ki fèt devan nèg mawon an 1994, kote ke pòtpawòl anbasad amerikèn nan, misye Schwager alepòk, te kanpe avèk manm FRAPP yo pou di, bon, oke, dakò, n ap pase yon lòt bagay.